pral lakay li kanmenm. M pa fè sanwont non, m pral lakay li. Zafè. Zafè, m pral lakay li. Mwen gon chay sou do m sa peze plis ke yon fè. Mwen santi mwen cho se tankou m te nan lanfè. Lespri m boulvèse chak fwa m wè erè mwen fè. Mwen konnen m koupab e m konnen w pa padone m. Mwen twò tibilan mwen konnen mwen pa panse m. Jodi a w kite m se tout moun k ap repwoche m. Ti Jod plus, wow! Ou fè m twòp, jodi a m resi kite w. Mete w nan pozisyon pou ka M pa ka sòti, m pa ka fè anyen, ti telefòn m genyen, e ladan l pou distrè w, paske menm devan la ou pa ka rete. M oblije m chita m distrè m ladan l, bon sa m ka fè. Ou pa sipoze chita la sèm, pa telefòn sèlman. Bon kisa pou m fè? Bon m pa ka soti, m pa ka al kay Leni, m pa ka al kay pèsonn. M oblije m chita menm yon ti soti m pa ka fè. Ah m byen anvi ti soti la. Ou menm pandan w nan lari, ou pa m pa nan lari, ou menm. Kòmsi mo bagay sa pa fè w pè. M sezi bagay sa yo. Kòm yo di Ayisyen pa moun konsa, gen lè yo pa manti vre mwen jan m wè a la mwen tèlman bagay sa fè m strese anpil franchman. Baby se ou ki koz, se ou ki koz m pa nan vi w ankò. Gen de fwa m ap mande tèt. Oh gade, gade kòman moun vini sa ou pa respekte moun mesye. Tout moun ap di sa k pase nou. Ou menm ankò? Oh! Ou menm ankò Telimo? Mwen jiska mentnan m pa konn sa w vin fè la non Telimo. Sa w vin fè la? Ou gen kran ou mete yon mask nan figi w vin lakay mwen an la? Mia, sa vle di si nou gon ti pwoblèm nou pa ka chita pou nou rezoud sa? Ou pa gen, sa w vin fè? Ou sanwont anpil wi. Ou sanwont si m wè w ka rantre la. Ou sonje sa w te fè la deja? Mia tande m. M konnen ke m te fè yon bagay ki pa bon. Men sa pa vle di ke mwen, sa pa vle di ke ou pa ka padone m pou sa. M konsyan sa m te fè a pa bon. Silvouplè, m pa ta vle ke pou nou kontinye, pou nou kanpe jan nou kòmanse, nou kòmanse twò lwen cheri, nou pa ka fini la. Eseye tande m. M mande w padon silvouplè, paske sa m te fè w la pa t bon. Se chita pou n te chita pou n te pale. Aprè m fin antre nan konsyans mwen, m wè sa m te fè w la pa t bon. Men sa pa vle di ke m gon kondanasyon pou sa, Mia. Mesye oh, gade jan m raz la. M regrèt lè m te rankontre a patnè a m pa t pran nimewo. Ou fin pale? Bon, fèmen figi w la. M mande w èske w fin pale? Èske w fin pale m mande w? Bon mizik la m wè san m konprann yon pakèt bagay m ap fè w tande petèt w a konprann. Ou konprann? Kounye a al lakay ou. Miana. Ou imajine w, ou konn poukisa m p ap janm bezwen w ankò nan lavi m? M pa wè lòt fi, m padone w. M konn jwenn mesaj fanm sou telefòn ou, m padone w. Kounye a m pa bezwen w. Epi tou fè rapid paske mennaj mwen pral vin la. Mennaj, Miana, mennaj? Deja Epi sa m te konn fè se sa, mennaj mwen pral vin la. Mennaj mwen pral vin la. Kiyès ki mennaj ou, Miana? Paske m pa pral nan kont a mennaj mwen pou ou paske m pa regle. Jènjan. Attention. Bonsoir madame. Bonsoir monsieur. Mia, silvouplè. Ou sonje m te di w konsa, m ansanm avè w, men jou w leve men w sou mwen, m ap tou pa mennaj ou, e m p ap janm mennaj ou ankò. Ou sonje m te di w sa? Miana, ou bliye tout jan w te gate m, Miana. Lè fini tou, ban m di w, tande, kite m di w. M pa vle si mennaj mwen vin la pou vin jwenn ou konsa la. Miana, kiyès ki gentan mennaj ou, Miana? M kwè se mwen ki mennaj ou. Ou gen lòt mennaj ankò, Miana? Se avè m pou m fè vi a, Miana, silvouplè. Non, m pa enterese. Non, m pa enterese. Ale, ale. M pa enterese. M pa enterese. Miana, sa vle di w mennen m deyò lakay ou Miana. Ale, ale. Chache yon lòt moun pou viv. M pa enterese. Ale. Lè fini, m pa pèdi mennaj mwen. Ale, ale, ale. Kote moun ta voye deyò? Ou bliye m? M pa raple m non. Ou pa sonje demwazèl lè w t ap mache byen move w t ap panse a mennaj ou te frape m nan? Ah! M sonje. Kòman w ye menm? Ou anfòm? Byen gras a Dye. Ok. Etan done m prese la, m pa konnen èske n ap ka kontinye konvèsasyon an, ou di mwen sa w ka ban m nimewo w? Nimewo a? Wi. Ok, m ap ban mete pou ou. Ok. E se ki non pou m met pou ou silteplè? Franco, e ou menm? Lè ou rele m kiyès m ap pran non? Nana. Nana. E trè byen Nana, pa gen pwoblèm. Dakò Franco. Se t on plezi. E an pasan, poukisa w abiye tou de jòn? E m move jodi a. Ou se yon kriminèl? Ou di mwen. Pa jis kriminèl. Byen dakò Franco, a la pwochèn. Dakò, mèsi. Mesye o, m sezi wè jan yon kretyen vivan sanwont konsa Telemo gen kran, li frape pòt la, l antre vre, l fè figi l byen fennen, li antre la vre, mwen m pa nan Telimo, li mèt te fè sa, li mèt te vire la tèt anba m pa nan Telimo, li pa menm bezwen pèdi tan l paske mwen m pa enterese. Ti mennaj mwen nan cheri mwen, Elbe k ap byen pase la cheri. A m mèt nan Telimo ankò, mizè tout lajounen. Men, gade fi a gen kè l kite m mwen mesye. M konn sa m ap fè. Pou sa se MB Love ki pou ban mwen. M pral pase chanje m al lakay misye. Mete w nan pozisyon pou w ka tande. Jodi a mwen vini pou m konfese m ap mande ou baby fò w padone. Mwen konsyan de tout sa m fè w ki mal yo. M pa trete w pami moun ki pi kal yo m retoune. Waw mèsi Bondye jodi an m jwenn nimewo ti bway la nou pral pale nèt ale Bondye fè m te fin soti lakay lan kidonk nou pral pale nèt ale. Ap gen la baz? Ah poze frè, sak cho menm? Ah poze menn, m genlè deranje w. Bon, ou deranje m yon ti kras paske m ap byen pran feeling mwen la, sak genyen menm? Ah baz, m deja eskize w paske ou di m deranje w menn. Ok, pa grav. Men ou konnen, lavenn gason se pou tout gason. Nan nenpòt bagay la ou ka jere m. Ok, ok. Monchè yon enfòmasyon m bezwen la menn. Yon patnè ki rete nan zòn nan ki rele MB. M pa konnen si w konn misye menn. Non, gon MB m konnen, misye gon pwodiksyon serye k ap mache sou beton an la. Men m pa konn si se li w ap pale. Wi, nèg m ap di w la, misye gon pwodiksyon wi. Yeah, MB Love? Wi, MB Love. Ok, TJA. MB Love TJA, wi. Ok. Misye gon pwodiksyon. E èske w konn misye? Ya, m konn misye, m konn misye, m konn misye. Monchè men, lavenn gason se pou tout gason l ye. Gen de bagay si m esplike w ou ka konprann. E konsa tou ou ka ban m yon konsèy ladann baz. Ok. Monchè, sa konn pase mwen ansanm avèk misye. E m t ap pase yon tès avèk misye sou mennaj mwen. Tès? Wi. Sa ki vle konsa? Ha? Jis, m t ap gade pou m wè si fi a renmen m. Bay lò lekòl ou fè tès lekòl yo? Non, monchè, e pa tès lekòl, monchè. Lè w Tès gwosès? E pa tès gwosès. Ou lwen de sa m ap di w lan baz. Pa la menm pou m konprann. Lè m di w tès la, sa vle di m bezwen pou m wè si fi a renmen m la, m ba misye nimewo fi a pou misye koze. Kounye a, men depi lè sa, misye pa janm ban m yon bon repons. Sa vle di ke ou voye MB Love m konnen an al koze a yon fanm pou ou? Se pa pou mwen misye al koze a fanm nan, misye al koze pou li. Pou tèt li? Wi, tankou misye patnè m. Ok. M ka fè yon nèg konfyans. MB Love non. MB Love, konfyans, men nèg sa jilèt. Ah, non chans. Ok, pale avè m non, pou m konprann. Pale, m konprann, paske kòman ou pale avè m, mwen pale, lè fini, m a kontak gen. Bon, bon m di nou, aprè pil bagay misye fè tè sa pou mwen, misye pa janm ban m yon repons non menn. Yon repons m panse m te kapab jwenn nan men misye, m te kapab atann a misye, pou l ta ban m yon repons pou l di m sa l fè. Lè m rele misye, misye di m konsa fi a pati nan li, bay. Men kounye a menn, sa konn pase bay. Yon premye fwa m al lakay fi a menn, m pa wè fi a. Rele l nan telefòn, m pa jwenn li menn. M panse fi a te kapab soti avèk misye, kòm m konnen misye te sou kou a. Epi, apre m vin al lakay fi a ankò, lè m wè l, m pa kache di w, m frape l, m fè gwo Ok, yon sèl bagay m konnen, wè makak, ou montre l voye wòch, men e tèt ou l kase anvan. M pa kwè m byen fè yon bagay konsa. Sa fè mwen m konnen. Apre sa, ti kout sa m te avèk fi a, m panse ke nou te kapab ranje sa, men, baz m sot lakay manzè lòtrejou la menn, manzè voye m anlè l pa. Wi menn. Manzè mete m deyò e li fèmen pòt li, li bourade m menn. Ou konn sa l plis tiye m nan? Manzè al ban m tande yon mizik. Rest in peace. M poko mouri fi a trete m rest in peace. Rest in peace. Li nan mizik la ou kwè li jwenn yon moun k ap fè l bagay. Ou wè sa m di w? Ok, ok, ok. Li jwenn yon moun k ap jere l. Ok, e pou m konprann. Depi wè li ba w rest in peace la, ou mèt konnen ou mouri, men ou poko, ou mouri wi, men ou debout. Ok, kounya sa w vle m fè pou ou kounya? Sa w vle m fè pou ou? Epi m ap wè si m ka rive. Se nan ka sa w ap di m nan la di ke m mouri. Si m panse sa m panse a. Non, ou mouri men ou mouri men ou vivan. Se reyalite si se m sa m pa kache di w menn. Sa w vle m fè pou ou? Monchè men sa m bezwen pou fè pou mwen la baz. M bezwen pou w ede m menn. Nan kisa kolonn? Pou w ede m met kontwòl sou misye menn. Pou w ede m met kontwòl sou bagay yo. Paske w te gentan konn misye. E la, m pa ka, gen de bagay m pa ka di a misye ankò paske l p ap mete m verite a. Aben. Si w meri w la kounya ou gen bagay, ou gen, ou konn bagay yo bèl nan men w, m pa gen pwoblèm pou m ede w, men kounya bagay yon lòt jan li ye, jan m rete la menm, ou wè m pa gen anyen nan men m, m ap tande yon ti mizik la, bon ou vin pale avè m kounya la, ou konnen. Ah monchè, m bezwen bagay nan men m pou m jere w monchè. Monchè, kòm se mwen ki bezwen sèvis la baz, m pa gen pwoblèm men, m ap jere w, m ap jere w. Byen rapid wi kolonn, byen. Monchè, kenbe sa nan men w baz. Ok kolonn. M kwè W ap ban m sèvis ou apa? Non, blòdè bezwen bagay wi ou jere nan moman. Paske, m pa ba w manti. Non, m ap jere w kolonn. Fi a m p ap pèdi l. Monchè, e lakay misye m pral la menm. Mwen m pral lakay misye la, daprè jan m rive sou misye, si misye pa ka mete m alèz baz. M pa kache di w, m pa konn kote m ap rive a misye bòs. M pa konn kote m ap rive a misye menm. Ah, atansyon, atansyon e kolonn. Misye pa timoun piti non papa. Se nèg Jakmèl li ye. Ou konprann? Pa fè kou rate sèlman. Tann m fin ba w rezilta ou mande m nan, aprè wa fè sa w ap fè a. Ah, se pa yon mèt.